se depi a 8 è, e lè ke nòmalman enfòmasyon nou te vin genyen, e nou te pale e avèk Ti Mepri, li te fè nou konnen ke nòmalman te gen yon ti pwoblèm de abitasyon, paske mèt abitasyon an pa t ko ba l otorizasyon pou l te pran lari, aprè tout gwo seremoni yo te rive fèt, e nòmalman pou yo te pran men, e batay la la li gen kèlke minit la jòj, se ton depi bal ap tire, 2 kan yo la pote kole, men toutalè n ap rete enfòme Zenith, bilan an se kisa l ye, e aprè batay la fini la, men batay la, kote m ap pale avèk ou la, se bal k ap kontre kare la, antre Jean Denis e Xavier. Rete avèk nou jòj, nòmalman n ap genyen pou n kapab enfòme oditwa Zenith la ak tout peyi a ki konekte nou pou jodi a. Nòmalman nan komin Petit Rivière de l'Artibonite. Fò m di w ke nòmalman se yon zòn ki timid la, pa gen anyen k ap fonksyone ladan l ke m kapab di, lekòl sa pa fonksyone ditou, e tout moun sou perèz la yè swa se te sou vant tout moun te kouche. Ou kapab mande m Jòj, kèske gen prezans lapolis ki rive la paske gen batay, men m ap di w depi yè swa nou te lanse alèt la, pa t gen prezans lapolis, e kounye a la fò m di w ke se bal k ap pete nan moman n ap pale avèk ou la, ant Jean Denis e Xavier Belizaire. Wi, nèg sa yo se apye yo ye yo menm. Bwa Lavil, Jan Deni, bon nèg sa yo, daprè enfòmasyon ke nou genyen, antanke moun ki ap fè medya sou komin nan, donk mesye sa yo menm yo pa genyen mwayen de deplasman. Ok. Donk, men pou sa k pase yè swa la, donk, nou aprann tou gen de magazen, boutik ke mesye yo piye. Egzakteman, nou gen tout enfòmasyon sa yo. Bon, m te fè yon vire nan vil la maten an. Donk se vre ke m pa t gen chans rive nan zòn kote yo kase boutik la, men enfòmasyon nou te rekeyi atravè vil la, donk zak briganday yo fèt, nèg yo rive piye, menm pran pano solè moun nan santrevil komin Tirivyè. Alò, de pòs Pyero, donk li fasil pou antre dan sou Tirivyè, se sa? Li fasil pou yo rantre sou Tirivyè, yo gen plizyè wout ke yo ka pase. Pa egzanp, yo ka itilize Gran Rat. E si yo pa vle al pase Gran Rat pou yo vin pase sou wout Lestè Beach la, gen yon lòt wout yo ka pase pou yo vin soti yon zòn yo rele Grasèt. Grasèt la, y ap travèse Lestè a, e lè sa a, y ap vin soti yon kote yo rele Lavèdi, zòn Ti Sous. E se wout sa a menm, daprè enfòmasyon nou genyen, yo te itilize yè swa pou ke yo te antre nan sant vil la. Wi, men Ti Sous la nou konnen tou e devan e mesye, kòman m te ka di, tanp e, tanp, moun kòman yo rele advantis, non e pa advantis non, e moun e, m pa bliye, donk kote stil bagay fouch a. Ah ok, mason yo? Wi, devan tanp sa, tanp mason lòj lan toujou gen yon gwo limyè ki limen. Bon, egzakteman, se la, wi, kote w ap pale m de anba Ti Sous, se la tanp mesye mason lò yo ye. Donk se nan do l, nan do l yo pase. Paske gen yon wout ki soti kote w wè m sot di w la la, sou Lavèdi, ki gen yon travèse pa dèyè do lòj la, e se la yo travèse yo menm pou ke yo rantre santrevil. Di nou non, lekòl ap fonksyone nan lòt kote yo, kòman sa ye nan Ti Rivyè? Ti Rivyè sa pako fèt paske m pa kwè popilasyon an li genyen ase de odas jodi a pou yon moun ta gen yon timoun pou l voye l nan lari al nan lekòl Ti Rivyè. E se sa k fè tou gen plizyè aktivite ki antreprann don mwen menm mwen te akonpanye yon ansanm de sitwayen, pwofesè nan komin Ti Rivyè 29 out la nou te mache nan komin nan pou ke n te mande leta pou bay sekirite. E 9 la ankò nou te pran lari a. E yè ankò nou te mache pankat nan men pou n te mande Leta pran responsablite l pou ke lekòl la ouvri sou tout komin nan. Paske youn nan bagay ki genyen sou Ti Rivyè, sa pral fè twazyèm ane eskolè depi ou jwenn yon zòn tankou Savyen pa gen lekòl. Donk Kafou Lavil, lekòl la li fèt pousi pousa. Zòn Jan Deni gen kote ki pa genyen menm. Donk ane sa a, antanke sitwayen sou komin nan, Nou antre nan yon pwosesis pou ke nou mande Leta pou l fasilite tout timoun al lekòl, paske tout timoun gen menm dwa. E lè w rive nan yon sitiyasyon, tankou lè w pran zòn Savyen, desann sou Preval, pa gen lekòl, sa li favorize plis timoun ebyen kenbe zam nan men yo. Paske timoun sa yo, yo vin pa wè lòt bagay ki devan zye yo, paske pa gen lekòl, yo tou fè pati de moun ki ame sou komin nan. Donk, se sa k fè nou menm nou te pran inisyativ, e direktè, pou ke nou mande Leta, tout otan pa gen sekirite nan komin Ti Rivyè, lekòl la p ap ouvri nan santrevil la. Le poukwa? Paske jodi a, Gran Rad gen pwoblèm, premyè, dezyèm pa ka gen lekòl, ou pa ka pran yon ti santrevil sèlman pou di w ap ouvri lekòl, e a chak fwa gen rimè pou di men moun ap desann, men moun ap monte, donk lekòl yo lage. Donk de se fèt ane sa a nou menm nou di ke fòk Leta pran responsablite l pou gen lekòl sou komin Ti Rivyè Latibonit. Talè direktè a te poze w yon kesyon sou kesyon de sekirite a, sètènman lapolis, prezans lapolis, te gen yon machin Boyd, machin blende a, Lotrejou m t ap pale avèk yon moun, li fè m konnen ke yo pa janm wè prezans machin sa ap pase nan zòn sa ditou depi plizyè semèn. Ou konstate sa tou? Fòk mwen di w ke pa gen prezans lapolis nan seksyon kominal Ti Rivyè, sitou n ap pran, lè w pran de Ponbouk pou rive jiska Kafoupèy, depi mwa me pa janm gen prezans lapolis ki pase sou wout la. Mwa me, me 2019. N ap raple nou te gen yon batay le 7 jen ki te fèt antre zòn Palmis avèk zòn Savyen, kote ke te gen anpil sòlda Anèl ki te nan batay la, daprè enfòmasyon ke m te genyen. Depi avan sa, pa t janm gen prezans lapolis ki te.